Aya mwen di l ap pati mwen pa janm di pou l ale a. Rebèl! Kisa l ye la? Kijan? Ki pa fè kè moun sote nan peyi a non? E bonswa. Kouzen lan pa la? Li pa la non, depi talè n ap plede anmède, ou rive anreta, manje a fin separe. Oh, apa se w frekan w ye, ou konn vin manje la? Bon isit m pè nèg isit. Se ko konn vin manje la, m pa t ka di sa. Ou konn vin drive bouch m la? Wi. E sa fè ri men se vrèman malere. M ap pot kouzen w nan plent pou ou jodi a. M ap pote plent ou. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Rebèl! Ye! Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Chwazi sa k ap fèt. Mwen, ti nèg la gon frekan, chak lè m vini la, li konprann li derespekte m. Yolanda, ou menm k ap fè frekan sa? Di w ladan. Bon isit m pè nèg isit. Kare 2 manm vini la, on manje a gentan fin prepare, ou vin anreta. Vwazen, wa eskize si l di w sa, m ka konprann li paske w konn fè ti goute vre. E sa k fè li di w sa, w konn fimen. Pa bliye lè m vin goute mwen menm ki konn vin ak la menm la. Ou pa k ap repwoche m vwazen si w konn vin ak lam bò isi a. Ou frekan tou wi. E m t ap pase di w sa. Woulib elikoptè a m jwenn li pou ou. E vre? Se sa m vin la. Wè! Sa nèg gen isi? Jolanda, m pral pati. M pral pati. E, m pral fè yon semèn deyò la, Jolanda. M pral goute elikoptè. E, wè kou derespekte m sot fè avè w la, vwazen. M pral ba w yon sèvis. Ti John tou koupe sa. Non, pa bezwen bay kou paske se ou menm ki fè sa. Non! Pa di sa. Bon, bon, si m konn vin goute. Non, konn goute vre. Ou konprann? Mwen konn vin ak ayo. M pral ba w yon sèvis la pou derespektan sa w sot fè avè vwazen an. Li pa merite sa. Lè li vin ak ti lam li la, yo byen moun an bouch an nou. Li pa merite sa. Epi tou, m pral bat ou. Paske m p ap la pou yon semèn. Dekole, dekole, dekole. M p ap la pou yon semèn. M pral bat ou pou tout dezòd ou gen pou fè yo. Tchwey vwazen. Non, m p ap tchwe. Pa pale konsa, m p ap tchwe. W ap fè pè. Pou dezòd ou gen pou fè yo, m ap tou kale w. Lè m vini pou m pa nan fè bri sou ou ankò. M ap tou kale w. Vire dèyè w. Non, vwazen. Ou pa dwe bay tout sa. Non, vwazen. Se pou m bay. Ou konn son timoun li ye. Yolanda frekan twòp. Ann ale, Vicky ap tann nou. Yolanda frekan twòp. Bay mwen valiz an vwazen. Ayi. Vwazen, ann ale non. Ann ale non. Non, non, zanmi, kounye a m fin kale nou, zanmi. Ah, ou dezòd yo pral fè a ki fè m ba w kou. Vwazen, ann ale paske nou mete tan nou la. M ap vini tande, e, lè matant m vini, di m pa la. M ale, m ale. Mèsi Jezi m antre lakay. Yolanda kòman w ye? Deplase ba granmoun chita. Yon semèn depi m pa wè lakay. Oh m santi la etranj wi m pa konn fè tout tan sa yo deyò. Yolanda kòman w ye? M byen. Mezanmi. E m gen lontan m pa wè chat la wi yon semèn m fè deyò m pa wè Sisou kote Sisou? Al pran chat la prete m. Depi lè w fin ale a m tchwe chat sa. Hein! Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ou t ap frekan anpil paske w konnen m ap tchwe w. M ap tchwe w pou chat la. Ou pa ka di w tchwe chat la. Pou dat chat sa manje li te pi alèz pase m, li moute sou chèz la mwen m pa ka moute. Li byen pase m manje l. Gade bobo. Wala m pral fin avè w. Ok, menm kite chat la. Al pran kremas la pou mwen, kremas la. M tout m lòt bò a, m ap sonje kremas la. Kremas sa gentan nan vant. Kèt. Li gentan nan vant lontan, lontan, lontan. Ou wè istwa Jolanda? Ou wè istwa Jolanda, mesye? Sa vle di tout sa m kite nan kay la, Jolanda fè konnen avè yo. Bon, ou pa t kite kòb. M pa t kite kòb? Non. Ti kòb ou te kite a, ou konnen se li ki te ka ban m manje yon semèn nan. Bon, m pa kwè menm si te 1000 goud menm. Jolanda, oke. Ale anba nan boutik la anba, M bezwen yon 360, al di voye yon 360 pou mwen, ak monnen m te gen anba. Ki monnen? Monnen lè m te voye w achte koka. Pou dat m gentan manje monnen sa wey. E sa fè ri men se vrèman malere.